Ayisyen m yo, fanmi mwen yo, zanmi mwen yo. Kiyès k ap ede m chante? Anye, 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 anye. Anye, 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 anye. Anye, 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 anye. Anye, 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 anye. Bueno, mwen salye nou tout zanmi mwen yo ki ap tande nou la. Ebyen se zanmi w. Ebyen jodi an nou eseye fè yon parèt sou sèn nan pou nou fè yon ti pale konsènan peyi nou. Se peyi m, se peyi w, se peyi nou tout. Nou tout nou se Ayisyen. Ebyen jodi an si ke nou pa pale, kiyès k ap pale pou nou? Ebyen se tout dwa nou, se devwa nou pou nou pale konsènan peyi nou. Ebyen jodi an anpil nan nou twouve nou nan difikilte pou nou pale de peyi nou. Akoz de imaj ke li pwojte atravè lemond. Ebyen an depi de tou, fòk li genyen moun vanyan ki ka pale. Nou pa pale konsènan politik. Nou pa yon politisyen. Men nou se yon senp sitwayen ayisyen. Nou se yon konpatriyòt. E nou renmen peyi nou. An depi de tout, nou renmen peyi nou. E sa fè m mal anpil. M oblije pale de sa. Paske lè nou ap gade nan ki sitiyasyon ke peyi nou ap travèse, Ayiti, wi li se peyi nou. Lè w ap gade, li gen de bagay mwen swiv k ap dewoule ann Ayiti, ebyen m ap mande èske peyi sa li gen yon kote li prale vrèman? Èske li ap gen yon chanjman? Malgre chak jou, nou tout nou gen yon sèl bagay se chanjman n ap mande, mwen m ap mande dèfwa èske ap gen yon chanjman vrèman? Imajine w, nan peyi etranje, yon moun pral travay, li ap rantre lakay li inè di maten, dezè di maten, malgre konn gen pafwa ensekirite, men gras ak Dye, li jwenn yon travay pou l fè. Lè konsa, se nan travay l ap sòti. E w ap gade peyi nou, si tout fwa ke ou t ap mache nan lè sa, si se pa lougawou, se chanprèl. Ensekirite, si se pa youn nan bagay sa yo, se vòlè. M ap mande, èske vrèman ap gen yon chanjman atravè peyi sa? Kilè n ap gen yon peyi serye? Kilè touris ap vin vizite nou? Si jodi an, menm pitit tè a, yo pè pou yo rantre, paske gen tout kalite ensekirite nan peyi an, ebyen èske vrèman vre n ap gen yon chanjman? Èske vrèman vre e touris ap vin vizite nou? Ebyen nou oblije pale, si nou pa pale kiyès k ap pale pou nou? Sa fè m mal, sa vrèman fè m mal, fòk mwen pale. E kounye a gen yon fenomèn ou tande k ap dewoule, sa fè byen de tan, lè yo rantre lakay ou, si tout fwa ke yo pa fè pitit kouche manman, yo fè papa kouche pitit, oubyen tou yo fè frè kouche sè. Bon, kote yon bagay konsa konn fèt? Mwen menm sa m ta renmen yon moun ban m yon eksplikasyon de li. Kote sa konn fèt? Ah non. Mwen menm, m ap mande ki kote sa prale tou. Paske si tout fwa ke se yon peyi, pou wè ke jan de bagay sa yo ap fèt, èske vrèman pitit peyi a ap anvi pou yo rantre nan peyi a, pou yo vin envesti nan peyi a, pou yo vin rete nan peyi a, malgre ke yo se pitit peyi a? Enben, nou ap toujou dèyè. Wi, pa bay tèt nou manti, nou ap toujou dèyè. Mwen menm, anpil fwa, mwen te kapab di ke mwen pa Ayisyen. Men, mwen renmen peyi m, mwen renmen peyi m. E mwen se Ayisyen, mwen ta renmen viv nan peyi m. Men jan de sitiyasyon sa yo, yo pèmèt anpil bagay paralize, anpil moun pa deside pou yo retounen lakay yo ankò. M ta swete ke otorite yo, politisyen yo, politisyen peyi m yo, m ta swete ke nou pwojte yon lòt imaj atravè lemond. M ta swete ke nou fè yon lòt bagay afen ke yo ta pale de nou. Tout jounen se yon kesyon, ou tande manifestasyon, politik, bagay, moun ap mouri, e ke yo pa janm fè yo mal pou sa. Mwen menm m ap mande ki kote sa prale. Kounye a la ou pral di m konsa ke yon timoun ki al lekòl, li fin pase 14 an chita sou ban lekòl, pandan ke li al pase 5 an nan inivèsite, kounye a la ki travay li pral fè nan peyi moun, vye travay. Non, sa a vrèman, m pa konn kòman pou m eksplike sa. M ta swete ke otorite nan peyi m yo, Otorite nan peyi m yo, politisyen nan peyi m yo, nou panse yon lòt fason. Paske jèn nou yo pase twòp mizè. Si w ap gade la Repiblik Dominikèn, jèn ki pral pase mizè, yo voye yo tounen e y ap repran chans ankò pou yo retravèse. Paske peyi yo pa ofri yo anyen. Mezanmi, silvouplè, un peu de conscience. Un peu de conscience. Non, sa a vre, pa gen moun ki ap aksepte sa. Non, sa fè m mal. Bon, m p ap kontinye konvèsasyon an non, paske m santi ke sa, li vrèman fè m mal e m santi ke sa ka ban m twòp pwoblèm. M kanpe la. Yon lòt fwa nou a pale ankò. Salut tout moun. Mwen renmen nou, dakò?